pa gen pwoblèm. Pou yo pran makout fizi an, pou yo pibliye l sou lemond antye. Paske entènasyonal la konnen yon nèg tankou m pa ka san zam. E m konnen m ap mouri kwè Desalin. Se yon gwoup gang ki vin fonde nan peyi m de kawo de di. Yo sot Site Solèy, yon eleman k rele Seriz, avèk kèlke zòt k al dèyè yo, vin kantonnen nan Dedin de Kawo. Yo sizòm loudman ame, se pa moun de Kawo, moun serye yo pa avè yo. Se moun Dòbayè, Lakou, Glòt, Senflè, e li k gate de Kawo. M ale, m al dèyè nèg yo 3 fwa, m tonbe nan dlo, bon m remèt la lapolis, polis yo avè m la, mwen kwè chak kou m kouri dèyè yo, yo retounen. Moun Dedin, moun de Kawo, m konnen e pa nou tout ki renmen m. Men m pa care. Tout moun pa renmen Jezi, e pa mwen tout moun te ka renmen. Anyway, m ap goumen m ba nou libète nou. Gade yon ti dam yo kidnape modèl. Yo mande 400 000 dola. Si nèg sa yo vin la jodi a yo 4, yo 6, demen l ap 10, l ap 15, yo pral kidnape tout moun de Kawo nan men m. Yèswa m t ap vin kwaze kout zam avè yo, men m pa vle moun de Kawo pran bal. Se sa k fè m pa t vin yèswa. Kounye a m vin la, yo pa ka kanpe. Ke yo kouri. Ban m ti 22 a. Sa e zam ki te nan men yonn. Repete l monchè, sa pa ka fè anyen pou mwen. Pa ka fè anyen pou mwen, bay li. Menm lapolis yo mande w li mèt bay li. Men, sa yon ti 22 ki te nan men yo lè m ap kouri dèyè yo li sot tonbe nan simityè a. Sa m konnen byen 22 series. Ok mèsi. Tout dyaspora m.